Bonsoir et bonjour ak fanatik PP Production yo. Sa depann de ki kote n ap gade show sa ki se Èske w te konnen sou platfòm PP Production. M ap envite nou abòne avèk chanèl la e pa ezite pataje e lèse yon kòmantè pou kapab ede nou pwogrese avèk aktivite sa ke nou menm antanke jèn n ap fè a. Jan ke nou konnen lan depi nou wè m la nou konnen ke m pote pou nou show Èskew te konnen? M eksplike nou plizyè fwa deja, show sa se yon show k ap pèmèt ou dekouvri talan kache ki nan PP Production yo. So, mwen di nou yon gran mèsi deja paske n ap gade show sa e m ap remèsye nou paske nou pral abòne e yon lòt remèsiman pou nou paske n ap pataje l. San pli tarde, M ap rele envite nou ke mwen gen ansanm avèk mwen. Li pral di nou, li pral fè nou konnen tout sa ke nou ta sipoze konnen. Ret branche. Hello! Jan nou kapab wè la, m pote pou nou yon nouvèl envite, yon trè charmante jeune demoiselle. So, m ap lese espas pou li, pou l kapab prezante l, pou nou menm nou kapab konnen kiyès li. Bonjour mes amours, non pa m se Samantha Célicien, non atis mwen se Sassou. M byen kontan jodi a la. Yo envite m nan yon gran show konsa pou m vin pale epi diskite. Ok, so Samantha, mwen vrèman kontan gen w sou platfòm PP Production Show ki pote, jan mwen di l, mwen vrèman kontan gen w sou platfòm PP Production ki pote pou nou yon show ki titre Èske w te konnen? So, jan ke show lan di l lan, ou apèn di moun yo yon bagay ke yo pa t konnen. Samantha, m konnen trè byen si w nan PP Production se ke w jwe nan feyton PP Production yo. Èske w ka ban nou kèk non feyton ke w jwe e wòl ke w jwe ladan? E feyton m jwe se Reflechi avan w aji. Epi wòl m jwe se wòl bandi. Èske nan wòl sa yo ke w jwe a ou santi w alèz ladan yo, ou pa jennen oubyen eksplike m kòman w fè pou w jwe wòl bandi sa? Bon, lè m te fèk t ap jwe a m te jene paske se yon bagay m t ap fè premye fwa. Epi se premye fwa tou m te kanpe devan kamera m t ap jwe. Men m te gen vizyon pou m aktris, m renmen aktris men se premye fwa m patisipe, m te vrèman jene. Men gras avèk Peterson li te antrene m, antrene m epi m vin santi m alèz epi lè m kenbe zam yo vre w a konnen se yon gwo bandi. So, èske ou kapab di nou kòman ou te fè entegre nan PP Production an? Èske se aprann ke w aprann ke PP Production se yon gwoup ki fè sinema, epi piske w te renmen sinema epi w vin ladan l, osinon eksplike nou kòman sa te pase? Ben bon, m te rankontre avèk Peterson nan yon tounaj. Epi li te, nou te pale, se te premye fwa m te rankontre l epi nou te pale. Men m te vin asiste yo nan tounaj la men m pa t fè pati gwoup la. M te vin gade yo epi n pale. Epi m pa konn kote l te jwenn nimewo telefòn mwen, li ekri m epi l di m li gen yon gwoup l ap fè, li vle mete m epi kòm m renmen sinema, m te gen rèv la pou m aktris epi m patisipe avè l. E donk se konsa ou vin devni yon aktris epi w ap fè moun ri, w ap kenbe zam, tiye moun. So, èske ou kapab di nou, kòm ou nan sinema, m sur et certaine ke ou gade lòt aktivite sinematografi, èske ou kapab di nou kèlke non aktè oubyen aktris ke ou konnen nan mond sinema ayisyen an? M konnen MK, Strong, Lion, Milova, Fednaelle, Jennyfin. Ok, donk pami tout aktè, aktris sa yo ke ou site, kiyès ladan yo ou plis renmen, ou gen yon lanmou eksepsyonèl pou yo? Fedna, MK. Waw! Wi, m gade anpil travay moun sa yo, m estime ke yo vrèman travay. So, èske ou konnen kèk non aktè entènasyonal, sa vle di. Non yon aktè k ap viv aletranje, m pa konnen, kèk lòt fim a lentènasyonal. Ok. So, m kapab di, m ap enimere, m ap ba ou yon nonb dane, epi pou di m kòman w ta renmen wè w. Pa egzanp, dan 5 an, kòman w ta renmen wè w nan mond sinema, nan ki nivo w ta renmen rive? Nan 5 an, m ta kontan wè m nan nivo tankou Fednaelle ap jwe, epi gen chèn YouTube pa m, epi n ap jwe, n ap evolye jèn yo. Ok. Èske So, rèv ou an m twouve ke se yon trè bèl rèv, se yon gran rèv. M swete ke rèv sa li reyalize a tan. Donk, kòm nou rive nan fen pwogram nan, nan fen show la, ou gen libre chwa pou salye fanatik ou e kite yon konsèy pou yo. Ok, bon, m ap salye tout fanatik ki pral gade show a. M te kontan pale avè nou e m te kontan tou pou nou di nou kisa nou vle ye, kisa nou ta vle ye. E m vrèman kontan, ben, sa m ap di jèn parèj mwen yo, pa dekouraje, sa ki vle fè menm wout avèk nou. Fòk nou konsantre nou, pa dekouraje. Bagay la li pa fasil, se vre, men depi n vle, nou kapab. Pa dekouraje epi pa gade sou lajan pou mete nou dozado oubyen sa l ye a, mete tèt nou ansanm epi travay. Konsa n ap rive lwen nan sinema. So, se te yon plezi pou m te genyen w sou platfòm Èske w te konnen? M espere ke se pa yon dènye fwa ke n ap genyen w sou chèn sa, sou platfòm sa. So, m remèsye fanatik yo dèske yo pran tan yo, pran san yo, yo gade emisyon sa. E m espere ke n ap wè nan yon pwochèn emisyon. Mèsi.